Waw! Moun ki pa gen anyen nan sèvo l la pral di, oh, pastè Bosbens, sa w genyen, ou gen pwoblèm, pastè Bosbens, se zen w ap fè. Non, se pa zen. La parole de Dieu dit, m ap di mèsi a pastè Giraud ki voye vèsè sa a. La parole de Dieu dit, ou ka li l nan Ezekyèl 2 le vèsè 6, w a li sa a. Ban m li Ezekyèl 2 le vèsè 7 lan, li di, Tu leur diras mes paroles, qu'ils écoutent et qu'ils n'écoutent pas, ke yo tande ke yo pa tande, car ce sont des rebelles. Mwen menm gen kouraj pou m vin di sa k ap fèt la aktyèlman la, sa pa gen anyen pou l wè avèk levanjil. Li gen pou wè avèk ego nou, li gen pou wè avèk kòmsi n ap pran mond lan n ap mennen n vini la a. Poukisa lòt nasyon yo, m toujou di arab la, pa bezwen modènize? Jounen jodi a, e sa k terib la moun ki ap aplodi sa yo, se nèg ki te bezwen fè bal la, li menm te bezwen al fè bal. Nèg yo ap legalize bal. Ou menm ki pastè, les vrais hommes de Dieu, les vrais servants, serviteurs de Dieu, atansyon, ou sipoze di yon pawòl nan bagay sa a. Se vre gen konsè k ap fèt, men moun sa yo ap louwe Bondye avèk bouch yo. Se sa lapawòl de Dye di wi. Men kè yo, li elwanye de Bondye. Jounen jodi a, ou menm ki gen pitit fi w la, pitit gason nan, ki gen 14, 15, 16 an k ap gad sa a, li te bezwen al nan bal, ou pa t vle al nan bal. Men kounye a l ka ap gouye pou wè sèvitè a. Men gen de bagay Labib di sa, gen bagay ki pa peche, men li ka koz moun peche, men sa a pi rèd. Oh! At the end of the day, se mwen menm Pastè Boss Benz ki ka di w li. Lòt yo ka pè di w li. Pou yon nèg, moun k ap fè mizik pou li a, moun k ap mikse a. Ban m di w, gen bagay lontan m pa t konnen. E vwala poukwa m pale avè w pou chanje. Paske gen bagay lontan, mwen menm gen bagay lontan m te konn al legliz tou. Malgre m te gen apèl de Dye sou lavi m. Men m te konn ap fè kèk bagay ki pa t sa. Men jounen jodi an, je m kale. La parole de Dieu dit, si w wè frè w la, li peche, ou pa di l sa. Si l mouri, Bondye ap mande w sann. E sa menm. Moun ki pa konprann nan pral di, oh, yo pral di tout kalite bagay, mon frè, ma sè, ou mèt di sa w vle, sa pa gen nan anyen, sa n'a rien à voir avec la parole de Dieu. Ou ka gade pou wè, sa w ap gade la a, pou nèg yo pran, it's not funny! Dyab la ap pase pa sa w plis renmen an pou l atake w. Jounen jodi yon sòt Ayisyen ap bat bravo. W ap gad sa yo la, radòt sa yo k ap fèt la, w ap wè moun ap plis ba yo valè. Où sont passés les vrais adorateurs? Des moun k ap leve men. Témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. E gon bagay ki rele témoignage des œuvres. M pa gen pwoblèm kèlkeswa moun nan mèt te kanpe la li di m son archevêque, se pa tit la ki enpòtan pou mwen. Prezante m zèv ou. M ap di sa avèk chak grenn moun k ap gade m la. Ou konn grenn konsèy m ap ba w? Depi w fin marye, fè sa sèlman Sentespri di w pa fè. Ou wè koup ou, se ou k ap jwi l. Koup ou, se ou k ladan l. Fè tout mwayen posib pou fè madanm ou erez. Yon bagay konsa l ye. Soufri s'il le faut. Vòlè pou pa vòlè. Men apre sa, tout sa ke w ka fè pou mete plezi nan koup pa w, mwen sou men. Bay moun legliz, yo rele w vin fè sèvis legliz ou. E fèt madanm ou, m ap redi w sa, se pa Sentespri ki di w vini, fè madanm ou plezi. Paske at the end of the day, lè tout bagay fini, legliz ka mete w deyò, men madanm ou li kap avè w. Fin pale. Moun ka just meprize w, men grenn madanm sa li kap avè w. Grenn mari sa li kap avè w. Pa jete, depi moun nan li dwat, li nan Jezi, li pou Jezi, li vle fè levanjil. Pa jete madanm ou ni mari pou kèlkeswa legliz li ye. Sa se pwendvi pa m. Paske le premye ministè se la fami. Paske Bondye pap poze w kesyon sou li. Enjoy. Fè tout sa k depann de ou menm. Wè madanm mwen brother. M vle grate l. Wè m vin gon lòt mindset. M tèlman vin anvi gen lajan kounye an Jerry. M pa ka tann pou m fè madanm mwen kado yon BMW tou nèf. M pa ka tann pou m fè madanm mwen kado yon Mercedes. M pa ka tann pou m fè madanm mwen kado. Bro, pap 2 zan pap, wè, m pral gen 2 zan Etazini. Nan 2026, m pa kwè 2028 ap rive pou m pa achte yon machin tou nèf fè madanm mwen kado. Kòman bro, brother, brother, mwen menm, m toujou di yon moun, mwen gen yon standa lè m nan mitan moun, men afè yon nèg panse ke m pral koute m twò sèvitè Bondye. Pou mwen, mwen pa kreye de seri de bagay anndan fwaye m zanmi pa m manti. M toujou di l, e pa levanjil la k chanje, men an Ayiti, moun yo kite fason ke yo kwense nan koup, fason ke legliz yo meprize pati entimite nan koup yo, tounen doktrin. E se sa k fè ke m ap ba ou. Non, non, w ap pale, w ap pale. Imedyatman ke yon moun wè si pa egzanp ou gen madanm oubyen mari w, ou an piblik, ou alèz ansanm avèk li, w ap bo l tout jounen, ou konnen ke moun legliz an Ayiti wè w kòm yon moun ki chanèl. Moun legliz an Ayiti wè w kòm yon moun ki toujou sou sa k cho. Moun legliz an Ayiti wè w tankou yon moun swadizan ki tèlman chanèl, si madanm ou pa la, w ap kouche yon lòt. Paske pou yo menm, se yon guerre du soir pou fè avèk madanm ou. Madanm ou la, lè w an piblik, pa moutre l se madanm ou. Meprize l, moutre ke w enterese aux choses d'en haut. Pandansetan, best moman yo pa kreye lè ke n anndan kay. M pa kapab avèk madanm mwen an piblik pou m pa kapab fè preparasyon moman m ansanm avèk li. Se pa lè m rive anndan kay la m pral kòmanse touche madanm mwen. Touch yo sipoze fèt kèlkeswa kote a. M ka an piblik avèk madanm mwen la m pase l on tap, sa se ou menm ki mal konprann li, sa se madanm mwen Bondye ban mwen l. M ap ba l tap la nan bout figi w. M dakò gen etik avèk pwotokòl. Men sepandan bro, m toujou di sa, mwen menm avèk, m pa vin sou tè a pou m al plenyen de sa ke m pa t akonpli, men pou m kreye des souvenirs extraordinaires. Mwen menm lè m avèk madanm mwen brother, I will try to make sure, bon, mwen menm I will try, m ap eseye pou m vrèman pou m vrèman wè sa, pou m fè sa k nesansyèl de, pou m fè sa k esansyèl, pou m kreye yon souvni nan 5 an pou m wè, pou m di yow m sonje tèl bagay. M ap pran ti risk mwen, m ap monte machin, m ap pakin machin mwen pou m wo avè l s'il le faut. Chanpyon, wè mwen menm, m son nèg, m son blagè. Mwen son nèg konnen ke mwen menm jan ke mwen m ap chèche konprann. Mwen menm, m pa jwenn paran m fè sa pou mwen. Antanke kretyen, wè jan w ap gade m la, jiska prezan la, m se nèg ki gen plizyè seksològ m ap swiv sou entènèt pou m ap konprann sistèm fanm. M pa yon kretyen k bòne, brother. Pou m ap konprann kijan ke fanm pran plezi, kijan ke m kapab fè madanm mwen byen, sa nòmal. E lè yon moun ap vin di m pwotokòl, mwen menm lè ke m avèk madanm mwen, gen kote m p ap rantre avèk madanm mwen. Men avè m an piblik la, kèlkeswa sa k ap fèt la, m bezwen bo madanm mwen, m ap bo l. Sa se pwotokòl ou a ou k konnen. M pa pral vin blo fwaye m, pwotokòl ou a se pou pandan w an Ayiti. Ou fèmen, mwen pa nan bagay sa. Pou mwen menm, e pa yon kesyon legliz, se yon kesyon de sosyete. Se la sosyete ayisyèn. Nou depi lè n leve, m ap di w, avan papa m mouri, yo te marye an 90, kidonk, papa m mouri an 2023, Ann di tout 2020 ki ta sipoze ba yo yon 30 lane maryaj. M pa t janm sonje m wè manman avèk papa m ki bo devan m. M pa viv sa nan vi m. E pa papa m ki moutre m bo ni manman m. Paske m poko wè kote yon ti bo fèk sou bouch paske yo t ap moutre yo sen nan figi nou. Kòmsi menm fason n fèt la paran pa okouran. Music sa yo babe. Oh. Ou pap wèl. Hi, Sir Murdered. Kòman ou ka konprann? Imajine w Jerry, konbyen fwa paran w gade w pou l di w I love you my son? Pa pale bagay sa. E tandiske yo renmen w. Nou rive nan yon sosyete, si w gen pitit, m pral di nou yon bagay ki gen, m santi Jerry aswè a live sa tèlman bèl. Èske w konnen, ou konnen non, sa se yon live wo nivo li ye. Èske w konnen gen anpil jèn fi ki bèl jodi a, jèn gason ap kouche, se paske paran te manke envesti lanmou nan yo. Wi, true. Lanmou, yes, yes, yes. True. Gen jèn fi wè k tèlman pa kwè nan tèt yo. Manke estim. Sou entènèt la. Yo manke estim de swa, yo panse yo lèd. Jis pou kisa? Paske yo pa t jwenn yon papa k ap di pitit mwen ou gen valè, w bèl. Waw, m renmen zye w. True. Epi yo vin tou panse yo se yon mwen ke ryen. Lè yo resi jwenn yon gason di yo sa, yo etone. Yeah. Ou konnen si w pa ret ou di madanm mwen bèl la, li p ap gen anyen k ap sot sou li. Yeah, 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 yeah. Paske I know that. l abitye tande. L abitye tande. L abitye tande sa nan bouch mwen. Kounye w al okipe gwo soulye, gwo gong ki pa gen anyen pou l fè. Kounye w pral vin di w men kòman pou sèvi avèk madanm ou. Non. Frè m, mwen menm m ap redi w sa. Y al okipe de pye goch. M pa deside reponn pyès moun. Paske mwen menm m ka jis antere misye avèk yon sèl klik. Ou la? Ann pa bezwen mansyone non l anba live mwen. Non, pa fè sa, pa fè sa. Ann pa rive la, ann pa bay limyè sa. Yeah. Nou pa mansyone non moun. Non. M pa, ou konnen mwen menm, Dieu, par la grâce de Dieu, konn bouch la beni, bouch la bon. Par la grâce de Dieu. Les mots font, les mots font, les mots ne manquent pas. Les mots font mal. Nou met pluriel la au singulier. Ou konnen n ap fè punchline tou. Oubyen, les mots, j'ai des mots qui causent des maux. M-O-T-A-M-A-U-X, ou konprann? Men m pa prive sou sa. Men, Chanpyon, m t ap koute yon madam, padon, k ap pale. Li di konsèy li bay yon jèn fi. Tèlman l moutre w ke de seri de nèg ki tèlman pran pòz espirityèl, sitou nèg k ap pran pòz. Li di w pito pa janm al an afè yon pastè non. Tèlman moun sa yo se gwoup moun ki meprize pwòp madanm yo anndan kay. Epi okipe yo avèk lòt bagay wi. Fanm nan konn anndan legliz la santi l meprize. Nèg la pastè anndan legliz la, madanm ni santi l meprize wi. Madanm ni santi l pa gen valè non. Tèlman nèg la moutre w li enterese o choz non. Tout tan l pa rive anndan lakay li. Pa gon fidèl. Gen sèten nèg ki pastè la, pa gon fidèl ki wè l fon ti bo pou madanm ni yon jou non. Èske w konnen m nan yon legliz. M te nan yon legliz menn. Pastè la fon fòmasyon an koup. Misye se te yon kolonbyen. Lè lè a rive kote ke l ap di moun yo, lè ap di moman kòmsi pou moun yo anbrase ansanm. Se sèl pastè la k anbrase nan mitan yon etranje. Tout moun ap rale kò yo wi. Gen fanm k ap rale kò yo nan men mari yo. Yeah, sa te rive tou. Menm pastè pa rive okouran ke yo bo non menn. Wi, wi. Paske fòk nou kapab pran lè ke nou bòne, lè ke nou pa konprann nou gon pwoblèm sosyete avèk doktrin, sa pa ka doktrin. Si tout fwa ke w jwenn yon jèn koup marye, yon kote, yo nan restoran y ap bo, ou pa bezwen touye tèt ou, he, sa chanèl, kèlkeswa non konsèy mwen ke li ka chwazi bon madanm mwen. Mwen menm, m renmen peyi a, m fèt an Ayiti men m pa gen konsepsyon ayisyen. Ayisyen, an Ayiti la, si w pa degaje w la, w an reta pa, pandan tout nasyon la an 2026, ou menm ou ka sezi wè tout Ayisyen la an 2007, 2008. Nou gon nasyon, tout ti bagay detay se yon pakèt bagay. Mwen m ap redi w sa. Mwen al chèche madanm mwen, madanm mwen vini m poste video a sou paj mwen, li vini l bo m, polisye ap gade m. Men l tèlman ap bo m a yon vitès, epi mwen menm tou m pa vle al kase dan, paske dèfwa depi w twò kouri sou labou yon ka boule, e lè kout tèt ap pase. Men apre sa, m kenbe l. Kòman, kòman pawòl la di? Ou pa ka twò vole ou vare sou labouyi an lè l ap bouyi pou w pa boule. Paske w konnen w cho. E tout moun konnen w cho. Mwen sèl ki cho a wi. Non ou cho cheri. Mwen sèl, mwen sèl. E ok, m cho ou pi cho. Monchè, monchè, mwen sispèk, e nou tèlman ipokrit, menm de se de gason e pran pòz òm de Dye yo, mesye nou pa ka goumen ak tèt nou mesye, nou renmen bèl fanm, nou renmen, nou renmen, e nou renmen fanm ki, Socrate ankò m salye w chanpyon, ebyen n ap pale chanpyon, mèsi. Nou renmen fanm. Ou anpil nèg kap pran pòz fanm pa anyen sesi sela manti. Youn nan pi gwo lit kèlkeswa gason kel te a li te mèt onksyone jan kel ta ye se fanm. Dayè nou menm de nati si pat gon bib ki parèt ki di nou konsa mari yon sèl fanm fòk ap te ka gen 10. Sa w pale 10 fanm menn? 10 fanm. Se sak fè ke si nou Konbyen w tap gen? Konbyen w tap gen? Mwen non men m pa pou mwen non bro. Kòman 10 fanm nan bro? Li twò piti? Egare m ye. Ou panse m ta rantre tèt mwen nan yon bagay ki yo la lwa m tap gen sèl madanm mwen. Ki bò sa? Gade kounye a, pa rive tande, Salomon ki te gen plis sajès pa t fè l. Yo di m tap gen sèl madanm mwen, ou bezwen kraze fwaye m. Salomon ki te gen plis. Ou bezwen kraze fwaye w. Wè m ap di, wè m ap di, wè m ap di. Ou te ka gen 100 fanm, m tap gen sèl madanm mwen frè m, ok? Wè m konn di madanm mwen, m konn di madanm mwen, mwen pa vle soufri nan fwaye m nan sans sa. Mwen konnen kiyès ke m ye, mwen konn sa k yon bèl fanm, mwen konn sa k yon fanm stile. Se sa k fè ke mwen menm talè a m te di l, madanm mwen konn pase mizik evanjelik pou l danse pou mari l. Yon fanm kretyèn pa fè sa se ou menm. Ou fè k ap bon. Kòman w fè k ap danse? Li dwe fè. Bro, se yon bagay ki nòmal wi menn. Ban m yon bagay. Tanpri ban m di w yon bagay. M pral di w talè bro, talè. Ban m pataje sa. Pase Jerry, m tèlman abondan la. M ap di w de bagay bro. M vle ke w rantre sa. Ay, m pa renmen lè w fin twò serye la ou nèt. Paske mwen m serye tou, ou konnen mwen m serye, ou yon ti jan twò twò serye. Met filtè a? Non, pa met filtè, pa met filtè. Men ban m di w yon bagay bro. Gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. De pwen sa m vle sèlman soulve, apre sa m ap ba w pale, brother. Ban m soulve premye pwen. Majorite maryaj yo k travèse 35, 36 an, ou wè moun nan gen 40 an, kòmsi ou wè moun yo tankou de, yo just dòmi sou menm kabann, yo gen menm kay. Remember the guy that's, ou sonje mesye ki te wè nou lan lakou a? Because we were playing together? Wi. Nan lakou legliz la. Kounye a la, bon, bon, depi moun nan fin gen 40 an, yo just al dèyè timoun lekòl, peye lekòl, pa. Yeah. Yo gentan gon pakèt laj marye. Li pa okenn nòmal. So, se son premye pwen. So, si w pa kòmanse ap gate madanm ou depi lè w ap grandi ansanm avè l, ki ka w lè w rive nan yon 10 an avèk li? Kounye a w pral wè menm fòm bouboun sa, menm sant lan. Bon, menm gwosè, li pa menm gwosè, bon, li, bon, si w ap travay, li ka pran yon ti. But, sa ki ekstrèmman enpòtan, se pa menm bouboun ki te la 10 ans de cela. Li pral plise, l ap tonbe, nen l ap tonbe, l ap bave, l ap baye, se pa menm nan. Kounye a la pou gon fanm, pandan 10 ans, lòm nan lè l fèk gen sa, lòm nan fèk gen sa, li pa ka mete l atè. Aprè yon ti tan ankò, lè vin kòmanse twòp nan men, paske gon bagay ki rele abitid. TikTok ka panse pwomosyon ap fè, li bloke w. Lè w bay abitid, aprè abitid, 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 kounye a sa k vin pase frè m? Ou vin twouve ke ou vin twò abitye avè l, kounye a tout sans ou just desann pou li menm. Non men se On lè, al, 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 ale, al nan otèl a madanm ou. Antre nan yon jacuzzi avè l. Lè w fin antre nan jacuzzi avè l, achte yon ti chanpay. Al nan restoran. Al nan yon bèl restoran. Yon ti steak. Fè madanm ou ale sou Amazon, achte yon bèl ti tèt bout baby doll pou mari li. Ti bagay, m p ap di cosplay, paske gen bagay gen nivo eklere non. Men, omwen nou ka achte ti rad de wouf, ti rad ki fann, ti bagay bretèl, eksetera la. Sa se madanm ou. Bon, lè w pran Bondye konsa la, ou mete l la, mezanmi, ou espirityèl, kou nan chak jou, la, lè n ap di madanm mwen tèt mare, tèt mare l te konn ye nan kay la. M tou pase lwa sa. E pa nou ka di non. Jay wa kopye l. Si w vle. A pati de jodi a, pa gen kilòt k ap mete nan kay la. Chanpyon. Ou tande? Ok. Chanpyon. M p ap vin pale bagay sa sou live la tande. M ap ba w repons mwen apre. Chanpyon, m ap di w sa. Gen koup ma, mesye, dan sa k rele e entimite nan fwaye, m ap di l, si yon gason avèk, si tou de moun yo pa met tèt yo ansanm pou yo kreye moman, depi sou 3, 4 mwa maryaj, sa p ap, bagay k rele seksyalite a p ap gen sans pou nou. Kounye a se de koup ki marye, yo fè l pou fè l men pa gen feeling paske Li vin yon routine, li just vin yon routine, li vin yon obligasyon, it don't make sense, exactement. Li manke sans pou yo paske yo pa kreye plezi ladan l. Yo pa kreye plezi ladan l. Paske pou yo menm depi yo kreye plezi l vin tankou peche. Pandan se tan, si w pa fè l, wa di m te di w sa zanmi pa m bagay a. Gen fi m konnen gen anpil fanm kretyèn k ap soufri avèk de seri de nèg ki vini sèlman penbere epi ale. Tande, w pale de penbere. Mete fi a kouche sou do, moute sou li, goup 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 goup, voye. Sèlman sa. M fini wi. Fè pitit, fè pitit. M fini wi. Wi, m fini. Ou gentan fini? M fini. Ok. Li fini. Mi single. Gwo po. Mwen pa m ta pale, men Bondye m ap pale avè l. Bon, m ap di sa. Bon, m pa pral twò klè. M pral twò klè. Men gon lè, m chache pou m wè èske pa gen vis wi. Men m esplike w, w ap konprann pi byen. Ou wè vis sa yo? Vis. Kòmsi, nan entimite avèk madanm mwen, m ap gade pou m wè èske pa gen vis nan bagay la. Kòmsi pandan l ap dòmi m devise l, m sere l yon kote pou lè l sòti pou l kite l pou mwen. Ki wòt pawòl sa yo? Ay di pandan w Ayiti a la, l t ap nan men w. Oh, ou ta wè l ou kite afè m nan men m? Li pa t ap gen sans. Li pa t ap gen sans. Paske ou pa t ap bezwen pèsòn nan li menm, ou gentan gen, ou ka devise. Non men Li pa t ap gen sans non. Lè m bezwen sa. Pase ban m yon bagay. Je, se sa fè m renmen Bondye wi, Bondye konn sa l ap fè. Listen, talè, gon bagay m pral di la cheri w ap chavire wi, w ap chavire. Jerry li menm ap tou kouri kite live la. Frèk ap pa, frèk ap pa twò klè. Non, m ap pale. Frèk ap pale twò klè. Frèk ap pale twò klè. Ban m gade w, ban m netwaye zye m pou m gade w. Frèk ap pale twò klè, pale twò klè, pale twò klè. Pale avèk langaj kòde, frèk ap pale twò klè, gen ti moun ap pale. Ok. Listen. Ou sot rele m Daddy m pa t tande non. Kisa? M pa konn moun ki di Daddy. Ou se di Daddy? Non. Ok. Ou ka rele m Daddy? Hein? Ou ka rele m Daddy? Talk my daddy, talk. Ok. Men premye bagay la. Ou konnen dèfwa, ou konn ap gade yon fim, ou wè imaj, ou pa ka, ou pa tande son. Ou pa konprann. Li pa gen menm feeling nan. Lè w ap gade imaj yon lòt bagay. E di menm si li te ka devise, fò m ta gen speaker bouch. Kòm si fò. Ok. Sa kot pa gab di. Non men, ou konnen avan n fini. Li mal ap gen sans. Se pa fòt mwen. Se frè nou ye. M fè jounen an m pa byen. M panse w vin wè mwen jodi a ou wè kòman m te ye. Fò w pa byen. Lespri m jiska prezan m pa byen. Premye fwa m ap fè yon bon ti rilaks. Fò w pa byen menm. M fatige nan lespri m. M fatige anpil, anpil. Moun yo m gon, moun yo m gon bagay èske m mèt lage l? Si moun yo di. Fòk ap pale twò klè, fòk ap pale twò klè. Gen gentan blogè yo gentan chita la, y ap, y ap, yo gen yo gen screen record la, sa vle di ke ann pale twò klè. Ay gen moun y ap siveye w la pou y al, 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 pou y al ripòs. Blogè yo pa mde w non. Blogè yo pa mde w non. Gen 1400 moun kontan. Ka gade pòt, ka konbyen blogè la zanmi, pou yo pa mde w. Bon lage, m ap oblije lage l wi. Monchè m te nan yon ti bis. E pandan m nan yon ti bis, m t ap pale de yon moun ki gen zam. Woy non! Madanm mwen ap fache, poze. Bet, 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 bet sa. Bet po, bet poko twò ap djòkò sa. Ann poze papa. Mwen menm kite sa papa. Ann poze papa. Poze, poze tande frèk poze tande frèk pou pa mete m nan cho. Pou yo pa mete m nan cho avèk bit la. Talè bit la, ma, ma, ma pote l nan dan. Frèk ap poze. Frèk ap poze. Sè Gab, sè Kala la di w sa an prive. Sa bet te di. La di w sa an prive sa bet te di. La di w sa an prive sa. Non, chanpyon pa la. Chanpyon, ou te ka lage l si se mwen menm. Men madanm mwen frè m fi twò difisil nan sans sa poze. Talè, talè, mal cho la. Ebyen, si sa ap poze pwoblèm, bay, bay vag. Men moun yo di m lage l. Paske se pa yon kòl konferans m ap fè la cheri. Si m t ap fè yon kòl konferans, m t ap rele m 3, n ap fè yon live. Sa vle di envite 900 moun ki ta renmen la. M pa di w lage l non, m di w moun yo di w lage l wi, moun yo wi. Madanm nan move la frè m pa lage l. Bed, talè, ban m mande Bed. Oh, Bed la? Li pa pote l byen. Oh. Bed. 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 Li pa pote l byen, li pa reponn. Sèl move l ap move. Li pa pote l byen. Ti vwa l piti piti. Oh. Di l m ekri l wi, li pa reponn. Oh, reponn mwen. Oh. Wi frè Gab, ann pran, ann retounen kote nou te ye a. Sa Bet te di nan bis la. Ann retounen kote nou te ye a. Èske m mèt lage l? Èske m mèt lage l Dje oubyen m mèt kite l? Kite l chè. M lage l li menm. Baby said no, it's gonna, she's not in the mood. Hey, jou sa m kontan, gade m sezi. M pa t konn si Bet te ouvè konsa. Non. Mwen kontinye. Enben, sa k fèt nan bis, ret nan bis. Jerry, m tèlman anvi lage l, Jerry. Pa lage, pa lage, pa lage. Madanm mwen di m, m p ap di w anyen, Jerry, m p ap di w anyen. Wè papa, ann poze papa. Ann, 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 kite, madanm mwen di m p ap di w anyen, Jerry, m p ap di w anyen. Kite kantik ann pran priyè. Ann retounen nan sijè prensipal la. Si l di m pa lage l, mwen oblije. E mwen nan bis sa. Ok, ann ale. Wi, mezanmi. Mwen k ap banm banm pou lòt sijè. Mezanmi, mezanmi, ey. L ap chanje sijè. Ban m di nou. L ap chanje sijè. Ban m di nou. Ey, m ap di nou sa, guys. M ap di nou sa. W ap wè gen de seri de bagay ann Ayiti ki poko janm trete anndan legliz. Pa egzanp, sou fason kisa ki entèdi nan moman entim antre koup. Moun yo tèlman sou may yo ipokrit, yo pito kenbe l pou chak moun fè sa yo vle, yo pa janm di. Ou janm wè nèg yo pale ta bagay sa yo sou rezo sosyal? Entimite a ok, lè ke nou menm nou marye, kisa Bib la entèdi n pa ka fè, kisa Bib la di n kapab fè? Gon pakèt kesyon anba live la, èske sa peche si m fè sa, si m fè sa? Ou janm wè yo rele koup yo trete l? Paske menm si nèg la ta di non l pa la, li pa bon, l ap fè l li menm. Sa vle di yo pito kenbe bagay yo. Wè sou menm sa w di a, nou kite sijè a moun yo, nou kite l. E, wè sou menm sa w di an, mwen menm m ap wè li yon bagay trè kategorik. Jiska prezan legliz pa pale de kapòt. E lè yo pale de kapòt yo di w pral nan lanfè. M tèlman wè pastè ayisyen renmen voye moun nan lanfè, se yon bagay grav. Ah. Pastè ayisyen tèlman voye moun nan lanfè. Pastè fidèl. Tèlman voye moun nan lanfè. Kè yo pa sote, yo just voye moun nan lanfè. M gen plizyè moun ki vin anba post mwen ki just di m brale. Li di m e pou sa m ap travay, e pou sa n ap travay, etsetera, pou lanfè, pou sesi. Ap gad tèt li nan glas. Crazy. Wi, rebuke. Kòman ka jiska prezan pou yon moun legliz li pa konn si pou l met prezèvatif, si pou l fè planin. Kòman, bon m poze w kesyon. Bon m di sa. Kòman fè nou an Ayiti? Yon moun ap di w timoun e benediksyon Bondye, wi timoun se benediksyon Bondye. Men kòman fè moun n ap rele sèvitè satan, nou gen dwa di yon gran son sèvitè satan pou nou menm. Pou nou menm ki legliz nou di ok moun ki manbo a e dyab lap sèvi pa gen pwoblèm. Men pandan lap sèvi dyab la li gen 2 3 pitit e sa vle di dyab la ki ba li l oubyen Bondye ki ba li l? Sa premye kesyon. Dezyèm kesyon sa vle di si menm moun ou di ki ap sèvi dyab la li ka gon bagay ke nou di se Bondye ki benediksyon. E nou menm ki legliz kounye an. Nou menm ki legliz kounye an, sa vle di nou ka fè 8, 9, 10, 15, 20 pa ka okipe yo. Sa vle di, lè w ap di m timoun se benediksyon Bondye a, wi timoun se benediksyon Bondye, nou konnen dan labib li reprezante posterite nou. Pandan l nan posterite nou, nou wè menm sa w ap rele benediksyon an, moun ki pa menm kote avè w la ka genyen l. Donk kounye an, kòman ou fè legliz, ou pa fè gwo travay, ou pa nan gwo djòb, Nou pa ret nan pyès kay, nou gentan gen 5 timoun epi pou pastè legliz lan pa rele nou nan biwo. Pou l di nou kijan n ka fè pou nou. Epi ekonomikman ou pap avanse, ou pa gen anyen nan men w. E depi timoun nan grandi, fò w mete l lekòl. Fot ekonomi, li pap pran bon edikasyon, li pral jwe sou sa l ka devni nan sosyete a, se pa Bondye k fè yon kout volan pou li. Antanke pastè, Poukisa n pa rele moun sa pou n ba l yon plan? Ban m pran yon egzanp. Kòman ou pral fè avèk yon fi ki pa regilye? Fi a pa regilye, l wè règ li chak 3 mwa, chak 2 mwa. Kòman ou ka fè chita avèk yon jan de moun konsa pou di moun sa men kòman pou trete tèt ou? Kounye la nou pran l, m di l peple miltipliye. Lè l ansent nou p ap okipe yo, nou p ap bay kòb, nou p ap fè dis, nou p ap fè dat. M ap redi nou zò, priye, pran swen fanmi nou. M ap redi l ankò avèk chak grenn nou k ap tande m, priye, pran swen fanmi nou. Sispann koute moun ki gentan chita, pastè ap preche w l gen 2 pitit. Pastè ap di w preche miltipliye l gen 2 pitit. Li gen 2 pitit. Pastè a gen yon grenn pitit. Li nan gwo kay, li gen machin. Li nan bagay, ou menm w ap pran kamyonèt, w ap pran moto. Men ki manti yo bay moun yo. Fè zonbi, fè egare. Men ki manti yo bay moun yo. Yo menm yo gen 2 timoun yo tou moutre w se Bondye ki kanpe yo, se Bondye ki pa vle yo gen ankò. W ap wè majorite nèg sa yo pa gen 15 timoun, 20 timoun. Nope. E lòt bagay m ap di, èske nèg sa yo genlè pran pretè e pran sa tou pou grandi legliz yo. Lè yon fidèl, chak fidèl ap fè 6, 10 timoun, legliz yo a gen plis moun pi devan. Lòt bagay, èske Bondye pa dakò planin? M pral gade yon bagay pou mwen. Bondye menm pa pèmèt ke fi a ansent tout lè. Ou pral pale m de jèm k ap pèdi. Èske se tout lè ke yon gason al nan relasyon seksyèl avèk madanm li, li ka ansent li? Men non. Bondye menm bay fi a yon dèle. Sa vle di Bondye pèmèt ke menm fanm nan gen a, pou menm lòm nan wi, pou l planifye ki lè l ka ansent, ki lè l pa ka ansent. Si w pa vle l ansent, fè l nan lè sa. Si w, Bondye fè planin familyal pou lòm. Bondye menm fè planin natirèl. Poukisa fanm nan yo di konsa ke se lè ovilasyon se si se la l ka ansent? Ebyen jèm sa, lè fi an pa ka ansent ou al nan sèks, ou pat sipoze, ou pat sipoze, si w di konsa ke fò w toujou kontinye fè l pou ap fè pitit, ou pat sipoze ale nan, ou pat sipoze ale, e lè fi an pako ka ansent, li pa nan tan ovilasyon, ou pat sipoze al fè sèks avèk li non, jèm sa gaspiye. Chak grenn jèm te sipoze yon timoun. Donk, ou ta sipoze fè sèks avèk madanm ou sèl lè l nan ovilasyon. Bon, gen de lè ou fè l avèk lè l pa nan ovilasyon. Sa se planin ke l ye wi. Bondye ba nou yon planin familyal pou n fè ki natirèl wi. Si n pa ka jere l, nou itilize lòt metòd pou n fè l. Men, Bondye ba nou yon planin familyal. Si Bondye te kont planin familyal, li t ap pèmèt ke fi a ovile pandan tout tan l nèt sou latè. Chak lè w tape pitit, chak lè w tape pitit, chak lè w tape pitit. Mwen pale w konsa monchè paske lè ou fin rantre nan seksyalite ansanm avèk madanm ou, lè w retire li tout, ou gen rès spèm k ap soti nan peni w. E pa tout nèt ki fin soti nèt. So, an dotre tèm, si n ap pale de sa, m panse ke legliz vrèman bezwen pou chita pou fè de fòmasyon sou, Yeah, we need more of this. Jèn yo ap soufri. Jèn yo pa konn kisa pou yo fè. Bondye ba nou planin pa, Bondye ba nou planin natirèl chanpyon. Si Bondye te gade l konsa, l t ap di konsa ke lòm, enben ou t al nan tèl dat avèk madanm ou, madanm ou pa t ovile, enben jèm sa gaspiye, enben ou bagay. Donk nou pa ka rete nou kenbe moun yo la n ap di moun yo planin se peche, planin se peche, planin se peche, planin. Miltipliye latè. M pral pa eksplike moun yo. Men nan ki sans li peche a? Planin vle di planifye. Kisa ki peche nan sa? M pa fin konprann. Planin vle di planifikasyon. Wi. M pa pale de Kòman li fè peche a? Jiska prezan m pa pale de konprime non. M pa pale de steril, m pa pale de anyen non. Planin vle di planifye. Planifikasyon. So, gon bagay ki rete entimite avèk le Sentespri. On moun ou ale, premye bagay, ou wè ou met yon prezèvatif, Lespri de Dye ap di w non. Lespri de Dye ap di w non. Ban m pran egzanp ansanm avè w. Nan yon kontèks medikal, vwala ke gen moun ki te fin fè yon timoun, doktè di l poko ka ansent ankò. Si l ansent, li riske mouri. E moun ki genyen anemi falsifòm, gen moun ki gen gwo maladi ki pa fè timoun. E laprèv an besikenn, gade atis kretyèn nan ki sot mouri dènyèman, m pa bezwen site non l pou l pa rive. Yo di l fè anemi falsifòm, yo di doktè te di l, se sa mari l te di, doktè te di l pou l pa fè timoun paske l ka koze l pèdi lavi l. Li vin ansent, jodi a kò li zospan li anba tè, e m swete ke lespri l avèk nanm ni bò twòn nan. Egzakteman. Men sepandan, Li mouri. Men doktè te di li pa ka fè timoun. Kounye la, premye kesyon m ka poze, kèlkeswa òm tewolojyen, kèlkeswa moun ki chita, m ap poze kesyon pou m di w, moutre m kibò sezaryèn ekri nan Bib la. Ya. Si w pa ka ban m kote sezaryèn ekri nan Bib la, lè w twò kategorik, m ap di w ke chak fwa madanm ou fè sezaryèn, li korije Bondye, paske Bondye pa t voye w pou t al fann vant fanm nan pou sezaryèn, se natirèl, pa anba. Kounye a w pral rale Adan avè m, lè Bondye te bezwen fè Adan, lè l te bezwen fè Èv, li te mete Adan kouche pou l te fann bò kòt li pou l te pran. M ap pale de timoun la. Wi. Ann pa vire l paske la m ap pran nan tout ti kwen. Yeah. Pou m chèche. W ap pale de tout tip de chiriji. Ki bò dan la Bib ki ekri prezèvatif? Ki bò dan la Bib? Kounye a la, la Bib di soyez renouvelés par l'intelligence. Avèk le tan, kounye a la, gen bagay lè w pral fè l fòk ou genyen yon disèneman pou Lespri de Dye di w, ey, kanpe sa pa bon. E depi w fin fè yon bagay li twouble w, Lespri de Dye di w non, antanke kretyen fò n ka konprann sa. Wi, wi, wi. Men nou pa ka tout bagay nèt nou pran, ou pa leve ladan l, ou di l pa bon. Bon, gon lòt ki moute la, l di w foutbòl e peche. Hein? Gade foutbòl e peche. Bon, moun yo koup di mond se peche, se mond envizib. Men So sa vle di yon kretyen pa ka al jwe fout, pa ka jwe foutbòl? Chanpyon, moun yo tèt anba chanpyon. Wè nou vin rive yon kote. I've never heard that. Mwen santi gen yon pakèt kretyen. Strès ap touye yo, fistrasyon ap touye yo. Paske ou rive yon kote zanmi pa m tout sa ki kap Bondye mete n nan yon mond, li ba nou kapasite pou n chèche adapte nou nan nenpòt sitiyasyon nan mond lan. Bondye pa sèlman kreye nou tout sa ke n ap fè pou n al kestyone l non. Bondye kreye nou pou nou envante, sinon n t ap rete n kontinye mache ak bourik. Bondye pa vin avèk machin pou nou. Jounen jodi a nèg la di konsa ke Bondye pa t kreye w ak sesi, li pa t kreye w ak sela, sa pa de bagay. Jounen jodi a chak pastè ta sipoze gon cheval anba dèyè yo. Men pi gwo mak machin nan n genyen l. Bondye pa t kreye n ak machin, Bondye kreye n ak cheval, Bondye kreye lòm nan kapasite pou l adapte l avèk mond lan, pou l kreye, pou l siviv. Donk si Bondye pèmèt ke nou menm nou bat nou siviv. W ap pale sou a. Men kounye a, nou pa ka vin di gon pakèt bagay ke lòm vin avè pou n ap vin di sa pa nan labib, sa pa nan labib. Kot machin ekri nan labib? Kot machin ekri? Bon pastè. Kot pil bagay ke n posede la ekri nan labib? Kote menn chenn ekri? Kote Louis Vuitton, pil rad, mak yo? Bon pastè ki te pale de rad afriken ki pa bon, gen bagay. Men li te gon mayo Dolce Gabbana, Dolce Gabbana, de masisi k fè l. Calvin Klein, Calvin Klein is with a man. Avèk on jenn gason li. On nèg Ou menm Alibaba. Li chita on kote pou l tann lanmou. Dimanch lan, on kòl Calvin Klein ki te nan kou m. Masisi misye. Wi. E masisi Calvin Klein. Malgre yon nèg la granmoun wi, a on jenn gason l ap vire. Champion, èske w konnen si w menm Alibaba, menm Bib ou di konsa ke nou pa kapab sèvi de mèt alafwa, yon sous pa ka bay de, hey, yon sous pa ka bay de dlo? Si w menm Alibaba, ou ka jwenn bagay ki itil pou achte, si w menm Alibaba, ou ka jwenn tout kalite tenten imoral. Wi. Mwen menm sou Facebook, m sèlman sote sou yon piblisite Alibaba. M di sa vle di ke menm yon sit yo vann bagay ou pa ka lage timoun ou, men pandan se tan gen anpil nèg la ki bre achte se pa sou Amazon sou Alibaba, pa plen tenten. N ap chèche n wè tout kalite tenten wi. Yo se pou moutre w ke mwen menm a chak fwa ke m ap. Gen ki menm ale pi lwen ki di mall, mall yo se mond envizib yo ye. Lapôtre Paul deklare, non, nou klè sou sa ke n ap viv. Yo, ke le monde est sous la domination du malin. Bon, an nou fè yon bagay ki global, ki senp. Lapôtre Paul di, ou pa dakò avèk anyen ki fèt dans le monde, fò w ta sot nan mond lan. Li klè. Machin ap woule, pa gen fè. Avyon ap moute, pa gen kondi, pa gen envante, pa gen fè. Nou pa gen pwoblèm pou nou pran sa ki bon pou nou, epi lè n pa gen okenn enterè ladan l, nou voye jete. Paske si n ap pale de bagay, n al travay, pa gen direktè nou. N al travay, manadjè nou se pa gen. Manadjè nou se pa gen. E dèfwa menm moun ki sou tèt nou an konn gwo masisi, men nou dakò l direktè nou. Nou dakò l manadjè nou. Epi nou la, se levanjil. Nou la. E lè n al nan otèl yo, babe? Ou pa konn kiyès ki te kouche sou kabann yo. Ou al nan otèl ankò, moun ki vin vagabon, masisi. Masisi ap resepsyonis. E moun ki te vin kouche sou kabann, ou pa konnen. Kounye la, dèfwa, se pou yo kapab priye, frè mwen. Gon lè m al nan restoran madanm mwen Atlanta. Lè m rive nan restoran madanm mwen, m chita. Epi m wè gon dread k ap vin lòt bò a. Dread la menm wotè, dread la gwo nèg li ouvè. G gang, G. Nèg ki pou ta nan boxing wi. Nèg ki pou ta box. Epi li deplwaye. Li vin avèk yon dlo. Apre sa, lè m gade m wè nèg la men wotè, men gwosè l bay, epi m wè nèg la. Can I get you something else? Epi m wè nèg la vire cheve l, epi fòk li pase ko. Can I get you guys something? Wè, nèg la te konsa, li vin ko, men an kase. M gad madanm mwen, madanm mwen gade l, m gade l, m di l no thank you. M anvi leve, pou m ale. Men, e òdè m gentan òdè a, e li k vin sèvi m. On moun fè òdè a, se li k vini m vire do m ale. M gentan fin fè òdè a. Wi. Epi m le, li vin a manje a, lè l vin a manje a, m di cheri, nou toujou konn ap fè de seri de priyè dwòl, men sèt fwa si n ap resi priye. M kenbe men sou manje m, m di sa mache la pri darjan, mwen rachte manje a nan Warren Peche pou l al antre anndan vant mwen cheri. M priye sou manje m, mwen deklare tout vye semans masisi, tout bagay ki te sanse tonbe ladan l, nou rache yo, tout zong, tout bagay ki te ladan l. Plonje! Nou di amèn, epi apre sa nou manje manje a. Nou manje l wi frè m. Chanpyon, Chanpyon, nou rive yon kote nan mond pa nou an, nan mond evanjelik la. Nou, m ap di sa, anpil nèg oze kritike, m rele sa sanwont, sektè evanjelik la. Ou konn poukisa? Nou rive yon kote, fason ke pou nou ta pale lè ke n ap montre nou se yon pèp apa, pèp apa se alafwa e fason ke l ap viv, men nan sa ke l kreye pou li tou. Tapote live lan guys. Nou pa kreye, nou pa kreye yon anviwònman pou nou menm n ap rele tèt nou pèp apa. Nou se moun ke payen plis itil sou latè. Se payen k envante tout sa ke prèske n ap sèvi. Tout sa ke n ap fè se prèske payen k ede nou ladan l. Yon otèl kapab pou yon gwo gangan, men lè n moute n ap preche, men gwosè gòj nou n ap plenyen. Lè n fin marye, yon fidèl anndan legliz la, se otèl gangan sa k pou fè l pase yon bon lin de myèl. Yon otèl kapab pou yon nèg k ap fè fwod nan leta. Nou plenyen. M p ap dekoupe w non, m p ap dekoupe w non Jerry. Nan kèlkeswa gwo otèl an Ayiti w ale, depi lè w rive nan resepsyon an, ou tou wè tchatcha, ou wè ti tanbou, ou wè tout bagay ki gen rapò avèk vodou nan UAL. Gon lè m al nan yon gwo otèl an Ayiti. Prèske tout otèl yo nèt ou tou wè, yo tou pati sa epi tèl sesi tèl sela. Poukisa w al la? Nèg yo antre, tande, m pral touye w nèt. Otèl lan, non sèlman gen tout kalite vèvè, nèg la antre ladan l, l ap plenyen de moun sa yo, l ap manje pa konn kiyès k ap sèvi l. Ou sonje Oasis? Wow, poukisa w fè bon mwen sonje? Pa site non. Ey, nèg la, nèg la, e pa paske l move non, nou pa fè reklam pou yon tèl kote. Ey, nèg la vin anndan chanm nan, sou kabann sa l te ye la, a 11 è, se te 2 gason ki te ladan l. Sou dra sa, gen tout kalite tenten, yo lave l, yo ba l dòmi. Zòrye l ap respire, ou pa konn konbyen bagay ki sou li. Anndan kay la, ou pa konn konbyen. Sa k touye m nan? Anndan pisin nan, se pa moun marye k ladan l. Plen vye jèm, tout kalite k tonbe anndan pisin nan. Se ladan l, li avèk madanm ni. Nèg la pral nan misyon, nan otèl payen l desann pou l al preche levanjil. Fòk li dòmi sou yon zòrye ke fanm a fanm te dòmi sou li. Demen se ve pou l fè bon rèv, pou l priye, pou l al preche levanjil. Pafwa m di, nou pale, nou oze, nou oze pale, nou oze kritike, se paske nou gen anpil odas. Men nou pa kreye ase. Ou wè pou nou ta san ekskiz nan fason pou nou ta preche, se si sèlman si nou ta kreye. Se sa k fè ke dènyèman m fè yon videyo pou m remèsye oubyen felisite nou menm antanke nan sektè evanjelik la, k ap fè mizik kretyen damou. Èske ou konnen nan yon sèten tan, majorite maryaj k ap fèt, se avèk mizik Céline Dion yo antre maryaj yo, pastè pa di anyen? Èske ou konnen se yon ekip mizik damou payen ap fè antre anndan maryaj? Pastè pa janm di anyen? Pandansetan, ide a se te toujou ke nou vle gen de se de moun k ap kreye mizik damou pou antre maryaj yo, wi. Paske maryaj yo se mizik kretyen pou antre yo, men nan se tan se mizik payen. Jodi an la, si nou menm nan sektè evanjelik la oubyen salmis yo, nou fè mizik damou. Si yon kretyen kounye a la al fè maryaj li avèk mizik payen la, ou san eskiz kounye a la. Men gon pakèt, gon mizik la prezan, m kon, je sais, le ciel ne m'en veut pas, avant toi je n'avais rien. Valè tan, mizik sa tèlman jwe anndan maryaj kretyen. Se pa kretyen k fè l non. Avant toi je n'avais rien, avant toi. Poukisa? Si n te gon kretyen ki te fè yon mizik konsa epi ki te glorifye Bondye ladan l. Nou pa kreye, nou oze pale. Nou oze pale, nou oze plenyen. N ap achte machin nan, n achte l nan men payen. Nou bezwen fè kay nou, se payen k fè l. Nou, bòs mason an, n pa bwè konn kès li. Tout sa ke n ap fè, nou tèlman pa pou, nou pa gon mond ki pou nou. Nou pa gen, ki gwo tèren foutbòl nou kapab di ki pou nou an Ayiti la, n chaje la? Pou n jwe foutbòl. Ki restoran k restoran kretyen? Ki otèl nou genyen? Nèg la pale w de mizik. Oh, mizik payen, mizik payen. W al anndan yon restoran. M ka bezwen, m se yon kreyatè kontni. M ka anvi pran kèk videyo avèk madanm mwen. Kounye a lè w tande yon mizik payen anba l, w ap vin di e plezi m ap pran. Men non, se paske m pa gon mizik, m pa gon restoran kretyen nan kapital la m ka ale pou m ap tande yon mizik Delly Benson ap pase. M pa gen okenn restoran m ka ale, zòrèy mwen gentan tande l. Petèt m ka fè yon ti videyo avèk madanm mwen m ap pale epi mizik la anba l. Ou pral di, ah, mezanmi gad mizik, ki sa w kreye? Pandansetan chaje gwo legliz ann Ayiti k ap fè lajan. Poukisa n pa envesti pou n di restoran, tande, tande, talè pwogram m pral ba ou. Rele restoran legliz tèl bagay, restoran legliz la croix de Dieu, restoran misyon an Kris, restoran sesi, pa gen okenn restoran k rele non sa yo. Kòb yo n ap sere yo pou n al nan syèl. Gen legliz ki rich ann Ayiti la ki te ka fè plizyè restoran nan chak depatman. Wi, I always, m toujou di sa. Gen legliz ki rich ki te ka fè restoran pou fidèl al manje, pou n alèz, pou mizik kretyen, predikasyon ap pase. Nou fè yo. Lè n jwenn yon kretyen kounye a anndan l, nou vin plenyen. M m gen pou fè paske aswè a m santi nou ap met twòp koze and then m panse ke Oh. Kiyès sa k ap pale la? She doesn't want to go to sleep. She want to stay with me. Hi, hi Chloe. Chloe. Hi Chloe. Hi Chloe. L ap jwe avèk kib yo. Hi Chloe. No, say hi daddy. Can you sing for me? Depi aprè n vin fondon. N ap milite nenpòt jan. M tèlman gen ti pawòl pou m di w. I love you. Ti doudou. I love you. Ba yo, ba yo. Kesyon pou moun ki smart. En plis, li kòmanse konnen pati sa, just like that. Just like that. Dezan, wi, ti lezan la gen. Chanpyon, ou konnen m konn ap panse. Meni, meni. Ap lage. Ok. M pa konn nan ki pati li ye, ou jis nome l ap Aswè a l pa sou dòmi. Chanpyon, ou konnen m konn ap panse menn. M ap di, wè nou menm nan Afrè Gab, m panse ke nou p ap pale sèlman, lè Bondye ba nou pi gwo mwayen n dwe kreye. Wè pandan ke n ap pwone bagay ki natirèl, anpil legliz ta sipoze gen pwòp studio bote pa yo pou ankouraje fanm yo. Bro, depi w fè kosmetoloji, ou gentan etidye bagay nan envizib. Zanmi, moun yo plenyen sou cheve, men jamè gon studio de beauté pou ap pran swen cheve fidèl anndan. Gen lajan wi, yo pa fèl non. Menm yon bon barbershop ou bezwen, yo konn di w pa fè tèt ou, menm yon bon barbershop ou konn bezwen. Zanmi, dènyèman la. Nou gen pwoblèm, bro, bro, aswè a, an nou kite sa, Jerry. Fè, paske gen twòp bagay ki pa parèt an byen, ann fè pa yo, ann fè pa yo, ann jere, paske bagay la pa nòmal. Bagay la terib, bagay la terib, bagay la terib, bagay la terib, bagay la terib. Chanpyon, ou konn, chanpyon, m santi m ta pale. Si frè Gab ta al yon kote la, pandan l ap fè, l yon kote la epi yo tou wè gon vèvè dèyè l la ou plen. Menm nèg sa yo, menm otèl li ap prezante a gen vèvè ladan l. M pa ka konprann game nan, m pa ka konprann jan nèg yo. Chanpyon pa dou pou mwen, men nèg yo ti Bon, m pral di w yon bagay. Gon moun ki di, si l rive nan syèl, li wè yon lòt moun, li wè entèl nan syèl la, l ap mande transfè. Wi, tèlman l santi l sen, li pa ta kole avè l, li pa ta sipoze soufri. Bon bagay m ap di w, ou konnen m pa nan envante. Ou wè m tou fatige, pou m montre w nan ki nivo. Gen moun L ap mande transfè pou l al kibò, pou l desann? Paske e pa nan syèl li ye.